Lòt bagay ke nou pral pale, se lòt atik ke nou gen pou nou pibliye a. Nou prale dirèkteman nan tablo de bò la pou kapab wè. Nou te pale de premye a ki se C. La nou sot kreye yon nouvo atik. Ok? M ap ajoute kèk lòt atik. Apre sa, ou menm w ap wè kòman ou kapab jere pou rès R, U, D a. Men avan tou, m ap tou mete medya ke m genyen yo. Imaj ke m genyen, m pral mete sou sit la, m tou fè sa. M ale, mwen ale klike nan medya. M pa t gen imaj talè a, men m gen imaj kounye a. Nou wè kounye a m gen imaj nan medya. Si m klike nan ajoute, m gen posiblite pou m al seleksyone imaj sou òdinatè pa m nan, pou m al chwazi imaj ke m anvi mete yo. M ap chwazi kèk imaj konsa, konsa m p ap bezwen tounen ankò pou m kapab mete imaj. Ok. La, m klike sou Open. Tout imaj sa yo, otomatikman yo vin sou sit mwen an. M ka itilize yo nenpòt moman ke m vle a. A note ke si toutfwa yon jou ou efase yon imaj la, li te nan yon atik, ou ka gen posiblite pou w pa jwenn imaj sa a ankò. M ap ajoute lòt atik. Avan m ajoute lòt atik, m ap ajoute yon lòt kategori. M ale nan atik, m ale nan kategori, m ajoute yon nouvo kategori pou ou. Mwen menm, m ap kreye yon nouvo kategori la, m ap rele l sport. Vwala. Men, sport fè pati de kilti. Ok? Mwen parèt la nan kategori paran, m chwazi mete l. Slug la, mwen kite l konsa. Poukisa ou ka mete slug la konsa? Paske li menm li otomatikman li kreye pou kò l, san w pa bezwen teni kont de kisa w ap fè, eksetera. M kreye sport, sèlman sa m fè, m fè ajoute. E m al kreye yon lòt, m ap rele l tourisme, pi m retire l, m ap kite l kategori sèlman. Ou ka fè, ou fè l jan w vle. Se jis m ap montre w kòman w kreye l. E lòt kategori m ap kreye ankò, se ta va football. Football ki fè pati de kategori sport. Vwala. E mi m ap kanpe la. M gen lòt kategori m ap rele ankò aktyalite. Epi aktyalite, m kite l la. Vwala. Sa a se yon ansanm de kategori ke m gen. M ka chwazi modifye. La, nou pral antre nan read. Read, se sa w ap gade la. Otomatikman, atik ou an fin pibliye, ou wè jan w fè l san ke w pa teni kont de li. Men, an aryè plan, se sa ki read la. Fon ansanm de lojik ke w ta dwe fè nan yon langaj de pwogramasyon tankou PHP. M pale de PHP tou senpleman paske PHP se avèk WordPress fèt. Ou te kapab jis fè yon lojik pou kapab afiche lis atik la sou sit ou an. Men la, nou pral fè yon lòt ki se U a, ki se update. Update, se modifye. Admettons ke la, mwen anvi modifye atik ke m te pibliye a. Avan ke m fè sa, m ap ajoute lòt atik pou ou, epi n ap tounen. Ok, m gen tout atik sa yo la. Men avan ke m pibliye dènye a, m ap montre yon lòt fason pi rapid pou w pa pibliye l. M te ka klike sou ajoute la. Konsa tou, si m te anndan entèfas sa la, lefè ke m konekte antank administratè, m ka annik klike la nan kreye, kreye nouvo atik. La m ka fè tout rès sa yo m ka fè. M ka kreye yon nouvo atik atravè la, m ka kreye yon, mete yon nouvo imaj, m ka mete yon nouvo paj, etsetera. La m klike sou kreye. Epi, m bay tit la e m ba chwazi tèks ki gen rapò avè l la. Osi senp ke sa. Sa vle di, si ke ou gentan sou paj dakèy la, ou pa bezwen fè tout pwosesis yo pou rive nan entèfas sa pou kapab kreye l. Vwala, mwen gen tout atik yo la pibliye. La nou fè sa ki rele kreye. Nou pral kounye a la fè modifikasyon. Si w ap byen gade, ou wè nan kategori yo di w yo pa nan kenn kategori yo menm. E nou menm se pa sa nou vle, nou vle tout fè pati de yon kategori. E n ap gade si n ale sou paj dakèy la, se vre ke tout atik sa yo pibliye, men yo pa gen imaj ladan yo. Sa yo nou pral fè pati se sa yo rele modifye a, ki se update. Sa se twazyèm opsyon nan kòd la. Ok? N ap klike, premye atik ke m anvi modifye se kèk pla ayisyen ou dwe eseye. Lè m klike sou li la, Avan menm m klike sou gade, ou wè modifier, ou wè modification rapide, ou wè corbeille, ou wè voir. Ann ale nan modification rapide avan. Modification rapide, se kisa ou ka fè ladan? M ka chanje slug la, ki pa janm yon bòn ide, paske slug la toujou enpòtan pou l menm jan avèk tit la. M ka chwazi chanje kategori a la. Nan ki kategori atik sa ye kounye a? Ok. La, kòm li se kèk pla ayisyen, li fè pati de kilti, la, men son sèl bagay konn ki gen la, m pa gen kategori ke m ta vle mete l la, ki se cuisine, ok. La, m ka toujou fè pati de kilti, m retire la, m pa ka kreye yon nouvo kategori nan espas sa. Sa mete l nan tèt nou tou ke w pa ka fè sa. Etikèt yo, m ka toujou mete lòt etikèt, cuisine, griot, tout lòt mo ke w ka konnen ki gen rapò avèk sa yo. E m ka chanje eta. Admettons ke li te deja, admettons ke li te pibliye, kounye a m vle voye l prive, m ka fè sa la. M ka chanje eta la. Prive, m ka voye l modpas, m ka chanje, mete l an bouyon. Si m mete l an bouyon, se tankou m te efase l, m fè l pa pibliye menm ankò. Donk, se tout sa ou ka fè nan modifikasyon rapid. Men limit modifikasyon rapid la nou wè la, m gon kategori ke atik sa fè ladan, fè pati ladan, ke m pa gen la. M wè m pa ka fè tout modifikasyon la. M fè mettre à jour. Sa se update. Ok? Lòt bagay ke m bezwen fè ladan, m ka ale, mwen fè modifier. Nan modifier kounya, mwen gen aksè pou m kapab wè sa m bezwen fè ladan. Kisa m vle fè ladan? M afiche ba a pou ou. M afiche ba a, m jis klike sou ba sa, m ap jwenn tout opsyon yo ki parèt la. Premye sa m bezwen fè, m bezwen mete yon imaj lè w parèt ladan. Si m bezwen fè sa, m ale nan pati atik la, toujou pati atik la, m chwazi mete imaj an avan, imaj defini an avan, m chwazi sa m anvi a, epi li la, m gen yon imaj otomatikman. Etikèt yo, m te gentan mete etikèt deja, li la, e m ka jis mete sa anplis, vwala. Se sa. E nan kategori, m te gen yon kategori m te di w ke m pa genyen, m anvi mete l, m ap al kreye yon nouvo kategori la, m fè ajouter nouvelle catégorie, m ap rele l cuisine. Sa se update. M fè yon mizajou nan atik la ki te deja pibliye. E anpil fwa gen yon ansanm de bagay ke w fin di nan yon atik, nan yon peryòd li vrè, nan yon lòt peryòd li pa menm bagay la ankò. Sa enpòtan ke w tounen sou atik la pou fè mizajou ki enpòtan ladan l yo. Tout sa yo se ansanm de bagay ki fè pati de Word ou dwe konnen. E sa fè pati de kilti, vwala. Se bon. M pa gen menm tèks sa m ka pa chwazi mete l, men m ap mete l kanmenm. Paske menm si m pa ta mete l, l ap pran l otomatikman pou mwen. Avan sou pati sou mi an. La m gen tout sa yo byen aranje, tout sa m dwe fè se pibliye. Vwala. E la, si m tounen sou atik la, nan lis la la, m pral fè sa se read, m fè read la, m fè jis klike sou voir read, epi li afiche. Sa se ou eksplore de twa opsyon nan Word la. E dènyè opsyon ke n vle itilize ki se delete. Delete se ou efase atik la, ou pa bezwen l ankò, sa ka rive, ou pa janm konnen. Men pou fè sa, ou jis ale, e pa sèlman atik ou ka fè sa, ou ka fè sa pou nenpòt nan, ke etikèt, ke kategori. Lè m klike nan atik la, mwen parèt sou atik ke m vle siprime a, mwen jis fè kòbèy, delete. Lè m fè kòbèy, si m ale sou paj dakèy la, m pa dwe jwenn atik sa la ankò. Vwala, li pa nan lis la ankò. Donk, ou eksplore tout aspè ki gen rapò avèk Word antanke devlopè back-end. Se sa ou fè. Men kounya la, gen yon lòt bagay nou te pale de li. Nou te fè diferans ant paj e atik. Kounya la, ann gade kòman nou kapab kreye yon paj. Kreye yon paj, li osi senp ke sa. Men paj la, li jis mande prepare. So, sèl bagay ke m dwe fè la pou ou, m ap kreye yon nouvo paj, m ap rele l blog. M ap rele l tou senpleman blog, paske lè w fè yon paj blog, ou pa gen anyen pou fè la ankò. Wè la, sof ke ou te ka mete yon imaj an avan, men imaj an avan, li fini, li, le pli souvan li defini pou kapab, sa pral depan de sa w pral fè a sit la. M ap montre w kòman modifye yon paj davan, men w ap wè li ou pa gen aspè pou mete ni kategori, ni etikèt nan paj w ap kreye a. Men m pral chwazi paj sa kòm paj pou atik yo parèt ladan. Pou m fè sa, m fin fè pibliye, paj sa li pibliye otomatikman, pibliye. E pou m kapab rann paj sa vin sèvi tankou yon paj de blog, sètadi pou m, lè m klike sou li, pou m ka jwenn tout atik yo parèt anndan l la, m ap prale nan tableau de bord, m prale nan reglaj, m prale nan lecture. Nan espas sa la, m chwazi kisa m ap fè. Èske se yon paj statik ke m ka chwazi oubyen se yon paj datik? Pou m fè sa, m klike nan paj datik, m di men ki paj m ap seleksyone pou paj atik mwen yo. Sa vle di tout atik ke yo pibliye yo, y ap tonbe anndan pati sa. Sa ka rive ou te ka rele l astuce, ou te ka rele l nouvèl, ou te ka rele l jan w vle, men lesansyèl se ke paj sa ou chwazi l pou kapab mete atik ke yo pibliye yo. E si m ale sou paj dakèy la la, m aktyalize, m jwenn tout atik yo la. Men si m klike sou blòg la dirèkteman, ki se paj blòg la, ankò, m jwenn tout atik yo menm jan ankò. Donk, se sa ki gen rapò avèk CRUD antanke devlopè back-end ki enpòtan. E si m ale nan lyen an la, m toujou blòg, e ke ou menm ou kapab itilize nenpòt kontni ke ou anvi. Si ou gen kesyon, ou kapab poze nan kòmantè la, e n ap pataje yon lyen Discord avè w kote ke yon espas de kolaborasyon kote ke tout moun kapab fè pati pou al bay ide pa w si w gen yon kesyon vle ou ka poze l pou n kapab avanse ansanm. Si w renmen videyo sa, pa neglije ba l yon like e pataje l avèk yon zanmi w ki anvi aprann. Sonje abòne pou w kapab jwenn rès seri a. Nan videyo k ap vini an, m pral montre w kòman w kapab travay avèk tèm. Pa bliye abòne si w vle jwenn li. Babay.